Pow, pow, pow! Endrick fèk ateri nan ekip Lyon an sou yon fòm de prè pou 6 mwa pou l ka al devlope talan l pou l wè si l ta patisipe nan mondyal la. Ann tande ansanm kòman sa ye avèk mesye Ayibo Sport yo. Pou mwen se pa yon jwè Ancelotti renmen. Paske, Endrick. Paske youn nan bagay ke jeneralman m toujou di de Ancelotti, Ancelotti se pa yon antrenè ki rapidman ou ka di k renmen jèn. Endrick tou li menm, ann di li kòmanse premye match avèk Real Madrid nan sezon an, se yon jwè ki ta dwe kite ekip Real Madrid la nan pa lontan la. Misye ta dwe ale nan ekip Lyon an. E ban m poze w kesyon sa dirèk sou misye. Ou panse l ka al jwe mondyal? Ou di mwens kisa pou l fè pou Endrick al nan mondyal? M panse ke youn nan premye bagay li fè pou l al nan mondyal yo, se kite nan sitiyasyon li a. Sèl jan pou l kite sitiyasyon ke li ye a, pou l kapab evolye, se ale ayè. E èske Lyon an se yon destinasyon ki genyen pwa ase, ki si misye kapab vini li enpoze l, ki pral fè otomatikman e Ancelotti pran misye. E Lyon se, jodi a se pa devan sèn nan. Lyon se pa menm Marseille, m pap di ankò lwen Paris Saint-Germain an Frans. Men, avantaj ke l pral jwenn nan Lyon an, li pral jwenn tan de jeu, ce que l pa jwenn nan ekip Real Madrid la. Kounye a, nan tan de jeu a, nou wè gen de kalite ke l genyen. Se yon jwè ki gen anpil foug, se yon jwè ki ale vit, bon, se yon jèn jwè ki aple a pwogrese e nan jwèt li, men m panse ke sèl chans misye al jwe Koup di Mond lan, se dabò kite Real Madrid, sa ke l sou le pwen pou l fè, men sitou la, kote destinasyon ke l pwale a ki ta dwe Lyon an, fòk li kapab enpoze li pou l montre ke se paske konkirans lan vrèman te rid pou li nan Real Madrid ki fè li pa t gen tan de jeu. E al nan Lyon an, pou mwen, se vrèman yon kote ki kapab fè misye e tire epeng di jeu l. Wi, byen si. Endrick konn sa, Ancelotti te di l tou. Endrick konnen depi l rete nan Real Madrid, li p ap jwe mondyal. E sa pa menm objè diskisyon. Misye konnen depi l rete la, mondyal la se nan tele l ap gade l. Endrick konnen sa. E ale nan Lyon an, mwen menm, se poko menm ki kalite foutbòl ekip la ap jwe, èske yo kandida pou tit, tou sa. Èske misye ap gen tan de jeu? Èske l ap enpoze l? L ap enpoze l, l ap fè gòl yo. Paske Brezil nan sitiyasyon la pa gen twòp moun devan. Pa gen avan-sant, pa gen moun de renon. Sa vle di tout moun ka foure kò yo la. Sitou seleksyonè ekip brezilyèn nan, misye konn Endrick. Byen ke lè l t ap antrene Real Madrid, Endrick e pa tèlman li t ap tèlman jwe konsa, men l konn jwè a. Si jwè a ka al nan yon lòt ekip, l ap fè gòl, ou gen garanti. Epi ou toujou rete an Ewòp. Menm jwè k pa an Ewòp yo. Paske Vitor Roque, ki te nan dènye rasanbleman avèk Brezil, se an Amerik di Sid l ap jwe, se nan Palmeiras. E paske l retounen ap byen jwe. Li fè yon trè bèl sezon avèk ekip Palmeiras la. Li retounen ap byen jwe epi yo rele l. Endrick jis bezwen yon anviwònman kote y ap mete l jwe. Epi kote li menm l ap fè gòl yo. Li pral vin nan yon ekip Lyon kote Pierre e non se Marseille. Li pral vin nan yon ekip Lyon kote ap gen 2 jwè fòseman ki pral nan Koup d'Afrik dè Nasyon. E epi yon sezon ki ase long. Lyon li menm li sou plizyè tablo. Gen Lig 1 an, gen Europa League la, gen Koup de Frans tou. Donk m panse misye li menm ale nan Lyon, tan de jeu. E askilpare Real Madrid genlè ap mete yon kloz nan prè a, fòk Lyon mete misye jwe. Wi, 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 wi. Pou yo Real, Real li menm li voye yon jwè al pwogrese la. Jwè a te mande sa tou. Jwè a te mande e Real ofri l sa. Donk Endrick li menm ann di, lè sa konfime, Endrick gen yon grenn bagay pou l fè. Jwe, fè gòl. Pou yo wè l. Sinon m pa wè kijan misye pral nan mondyal la. Non, se klè. E jan w di l la se sa. Paske se pa kòmsi la gentan gen yon avan-sant oubyen gen 2 deja ki gentan verouye plas la. Se yon plas vrèman ke nenpòt pèfòmans nan dezyèm pati sezon an ou kapab make pwen. Bon, kounye a la, yon moun kapab toujou di ke Endrick pa t yon jwè ke Ancelotti te mete regilyèman, men genyen anpil dlo koule anba pon an ki kapab fè gen anpil evolisyon, sitou ke reyalite nan Brezil la e pa li ki nan Real, paske nan Real te gen Mbappé, nan Brezil pa gen Mbappé, e m panse ke l kapab itilize misye, si tout fwa ke misye kapab enpoze li, paske yo gen dwa mete w jwe, kounye a si yo mete w jwe, ou pa pèfòman, otomatikman sitiyasyon misye ap konplike, paske mwen pa kwè o depa ke Ancelotti se yon jwè l kontan genyen. Men, vu ke misye nan sitiyasyon. Lè w di kontan genyen, sètadi? Nan sans ke pou mwen se pa yon jwè Ancelotti renmen. Endrick? Endrick. Paske youn nan bagay ke jeneralman m toujou di de Ancelotti, Ancelotti se pa yon antrenè ki rapidman ou ka di k renmen jèn. Men wè lè misye jwenn yon jwè ki kapab fit nan sa l ap fè a, endepandaman ki laj jwè a gen l ap mete l. An di le ka de Kaka, lè Kaka vini nan Milan AC an 2003, Se pou Milan prete Kaka wi. Men finalman, jwè a enpoze l, misye mete l, misye prefere pèdi Rivaldo an 2004. Ke li fè pas gòl pou Shevchenko k ap bay tit la. Evidaman, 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 sa vle di se te yon jèn jwè, paske Kaka fèt an 82, an 2003, li te 21 an, bon, ki yon ti pe pi gran kanmenm ke Endrick, men mwen m panse ke si tout fwa ke misye kapab enpoze l, l ap antre nan konkirans avèk lòt atakan deja ki gon ti avans nan seleksyon sou li. M pa kwè se yon pwoblèm fwontal Ancelotti gen avèk Endrick. M pa kwè sa tou. M pa kwè sa tou. Paske kisa l ye? Endrick vin nan yon kontèks nan ekip Real Madrid la, laprè Benzema, sistèm de jeu chanje. Sa vle di se yon ekip ki li menm, sezon avan an, nou nan sezon 2022, 2023, nou te nan yon 4 3 3. Sezon apre a, nou vin nan yon 4 4 2 avèk yon mitan teren lozanj. Evidaman. E 2 jwè brezilyen yo menm ki te devan an, e Vinicius avèk Rodrygo, nèg sa yo menm, yo te gentan gen veki avèk Real Madrid, epi lè sezon fin lanse, wi te gen ti plenyen, men nèg yo ap fè gòl. Paralèlman vin gon jwè espanyòl ki vini, Joselu, ki li menm an bon jokè k ap fè gòl tou. Endrick, wi gen kèk monte, gen gòl, gen kèk aksyon l fè, men petèt e pa sa antrenè a t ap chache nan moman sa. Pwofil la, pwofil la. E te gon bagay Carlo Ancelotti te di klèman, pou l moutre pwoblèm nan se vrèman se pa ta Endrick. Kote l di, li menm, misyon premyè li isi a se pa pou fè jèn jwe, se pou pote tit nan kay la. Endepandamman de kiyès ki sou teren an. Se pa kòmsi m vin la, fòk mwen fè Endrick jwe. E se pa t yon kesyon Endrick sèlman. Arda Güler te vize nan menm sitiyasyon an. Donk pou mwen se pa yon pwoblèm misye gen avèk Endrick. Tèlman pa gen pwoblèm paske misye te pwononse l sou sa. Misye di l ta swete Endrick gen plis tan de jwe pandan l seleksyonè Brezil. Si l ap jwenn li nan yon lòt ekip, ke l ka fè l. Pou l ka li menm, si l konnen l ap rele l ou pa. Donk si yon jwè l te gen yon bagay fwontal avè l, m pa kwè l t ap pran konsèy sa. Kounye a, Endrick li menm, depi pre a konfime, nan ekip ou ba li a, se fè gòl. Se jwe, se fè gòl. Dayè presyon an p ap menm, se Lyon, e se yon ekip ki vle genyen w, ki vle ranfòse, donk ou lan yon sitiyasyon la. E m kwè misye te dwe gentan ale. Kòm se Brezil jodi a, se pa Brezil nan kòmansman ane 2000 oubyen kòmansman ane 90 yo, kote te gen anpil moun an atak. Chans misye pa t ap. Non, misye pa ladann menm. Men jodi a Endrick ka menm si l fè yon bon dezyèm pati sezon, li ka menm kòmanse wi nan Brezil, kòm avannsant si y ap jwe avè l. Li ka menm kòmanse tou. Paske w pa konnen kiyès yo pral jwe. Li pa etonan ditou. Ebyen wi. E lè w nan sitiyasyon sa, jwè a li menm, men boul ou jwe. Endrick li menm, misye konnen pou l al jwe mondyal la la, depi pre a konfime, se, se, Non, otomatikman, kounye a la, se, travay la, se a misye. Pou l kapab degaje fè gòl, pou li mete Ancelotti nan sitiyasyon pou l rele l.